N ap mande avèk chak grenn fanatik Bibi ak Kiki. Mezanmi, abòne, pataje, like. Sa se yon bèl feyton, yon ti feyton ke w ap renmen anpil. Abòne avèk paj la, pataje videyo a epi kite nimewo WhatsApp ou pou yon bèl gou Bibi. Gade Lovely, ou konn sak pase la, ou radote la a twòp, ou pral degaje w pou w renmen avèk dyaspora a. Kisa ou fè bouch ou di la manman, si w wè sa, pa gen anyen ki ka fè m renmen avèk dyaspora. Gade Tania, ou konn sak pase la, mwen pral pase w lòd pou w pran tout ti kòb mawozo a genyen. Nou pral kale tèt li wòz. Ok Jeff, pa gen pwoblèm, nou pap kite mawozo a gen 25 goud menm. Papa, mwen gen yon fanm k ap manje lajan m, vin di sa pou m fè avè l, vin di sa m fè avè l. Pa gen pwoblèm pitit mwen, depi fanm nan ap manje lajan w, ou ka fè sa w vle avè l, ou ka fè sa w vle avè l. Wi mèt, mwen prezan jounen jodi a. Mwen se yon moun ki respekte lè m anpil. E m annafè avèk yon moun ki serye, m annafè avèk ou, m gen yon respè. Paske ou ban m tout sa m gen bezwen, ou se yon papa pou mwen. Ou ban m kòb m, e tout sa m gen bezwen m jwenn yo alè. M resite priyè lajan yo anvayi m. Ou ban m bon sèvis m dwe w gen yon respè. Antoulèka, m prè pou entèvyou a. M prè pou m tande tout bagay. Paske, mwen te la, m te la nèt. E m ap asèpte avèk tout sa w di m. A vous autres. Ebyen gason Billy, mwen renmen w pitit gason m. Ah ou serye, mwen renmen w pitit gason m. Men malerezman, gason Billy, lajan dyab la nan men w se vre. Gason Billy, m rele w pou entèvyou jounen jodi a pou m di w mwen grangou. Mwen pral fè ravaj. Bwa kale, bwa kale, bwa kale cheri, bwa kale! Bwa kale nan tèt mawozo a! E nou k ap fè koze dan la repiblik, e nou! E nou k gen machin isi! E nou! E nou k pral nan restoran pral byen pou pral poulòp! E nou l ye! N ap manje sou tèt mawozo, achte machin sou tèt mawozo, n ap fè sa nou vle sou tèt mawozo. E nou gen kòb cheri, nou pral byen pase. Epi cheri ou dwe m respè tou wi. Paske se alèk de mwen menm k ap voye lè kòb nan men mawozo e mwen e sa ou dwe m respè tou. Ou konprann? Premye mari m te gen an l mouri, li te konn voye m kounya la m itilize m pral voye w kounya. Men pa tout lè m ap voye w pafwa e mwen k prale. E mwen k prale an pèsòn. N ap sou tèt mawozo a, kè tèt li wòz. Si m pa t gen Tania ki kote m te ka ye? Si m pa t gen Tania ki kote m te ka ye? Gade jounen jodi a m ap moute bèl machin, bèl mak machin m ap woule, hein, ou konprann? E gras avèk Tania, si m pa t gen l ki kote m t ap ye? M t ap nan lari a. Wè se Bondye ki vin koze avè w, Bondye wi, ou konprann? Si m te pran pòz mawozo m pa t vin koze avè w la, e mwen ki t ap wè l wi, e mwen ki t ap wè l nan de gou nan de bo je m wi, hein? Gad kòman m ap byen pase kounya, m gen lajan, m gen money, hein? Pou m te wè, pou 2000 dola, se nan men zanmi m te konn wè 2000 dola wi. Kounye a gade madanm mwen fè m ap manyen 2000 dola, madanm mwen fè m ap monte bèl mak machin Zuzuki, hein? Ayayay, o si m pa t gen Tania ki kote m te ka ye? Bon ti bagay, bon bagay. Cheri wap renmen a, depi m fè dezòd cheri bat mwen. Bon mwen ta jwenn depi m fè dezòd se bat mwen, banm chaplèt nan po dèyè m. Ou pa zo fè pou mwen. Oh se pa bab sa? Se pa dyaspora m nan sa? Hee kòman w ye kòman w ye? Ah jodi a nou gen kèk jou nou pa wè wi. Nou gen kèk jou nou pa wè pitit, nou gen kèk jou nou pa wè, nou gen kèk jou nou pa wè. M nan peyi a m fou. Lò m te di w Lovely kite kay la, kounye a m ap chèche Lovely pou m pot ba ou. Ah! Madam Sonia, madam Sonia, m bouke, m bouke chèche Lovely mwen menm. Ah! Madam Sonia m bouke. Nan lari m ye la, kounye a m mete moun, m peye moun lajan pou yo chèche Lovely pou mwen. E depi yo jwenn Lovely pou yo fè m konnen. Bagay yo grav, m poko ka jwenn Lovely, m poko ka jwenn Lovely. Peye m peye moun pou chèche Lovely pou mwen. Depi yo jwenn, depi yo remake yon moun ki rele Lovely, vin rele m. E sa m fè? M tèlman, m tèlman renmen Lovely a wi. M tèlman anvi leve atè a wi. Paske si m te renmen avèk Lovely, li t ap bon pase mwen m pa bay moun kòb mwen konsa, m pa ka di m ap voye w kay Joe Biden konsa. Si m pa renmen avè Lovely, m p ap ka voye w. Fò m renmen avèk Lovely, epi m voye w kay Joe Biden. Atò e pa sèl ou menm, m ap voye w ni ou menm ni Lovely, m ap pran nenpòt 3 lòt fanm ou gen ankò m ap voye dèyè a. Paske m se yon boujwa m ye, m se yon boujwa, fò m fè prèv boujwa m. Ou wè sa m di w la? Se mete cho, ann mete cho! Ann rele aba, ann rele aba Lovely pou m jwenn Lovely. Pou m marye avèk Lovely. Ou konprann non? Li mèt m pa marye, li mèt m pa marye. Depi Lovely vin la, vle pase m. Lovely, kounye a w fin manje, di m non, vant ou plen? Èske w satisfè? Di m non, tout bagay oke? Ebyen Lovely, n ap fè yon ti soti sou machin nan wi la. Bon, n ap fè yon ti soti pou n al wè yon bèl ti kote, sa w panse, n al nan ti restoran, ou konprann, rive, fè ti pale. Epi Lovely, di m non, w pa konprann manman w menm. Hey! Lovely fin marye avè m, leta fin marye nou, Lovely pa deside al wè manman l. Lovely, fò w al wè manman w Lovely. E lè manman w vin aprann sa, m pa konn kisa manman w pral di. Èske manman w pral rele nou nan leta? Lovely, m pa konnen. M pa konnen mwen menm, m pa konnen. E leta k fè afè, manman w pa ka rele m nan leta ankò? Ou pa te, si w te rete lakay e touye l t ap touye w, t ap fòse w renmen avèk dyaspora. Gen koze wi papa. Gad on maryaj. Peter fè respè w tande. M pa ka tande lè w ap di m bagay sa. M te bliye bagay ki rele bagay manman m nan wi. M te bliye sa nèt. E a chak fwa ou vin reveye m sa pa bon pou mwen. M di w sa deja Peter. M pa di m pa pral wè manman e pa konnya. Peter, si m te rete kay manman m toujou Peter, manman m t ap gentan touye m pou m renmen avèk dyaspora l la. Ou pa tande sa m di w Peter? Manman m te di w pa ka gen machin men w gen machin jounen jodi a. E si m te rete, manman m t ap touye m. Manman m konn ban m koul rann mwen lavi a enposib. Lè m wè m pa ka fè anyen mwen oblije rele komisè Muscadin. Oh oh! Malgre komisè Muscadin sou dosye a manman m pa vle bay vag. Mwen wè touye manman te dè touye m. Si oh oh konnya m te fè pwopòz timoun te byen bagay m te rete kay manman m konnya li t ap touye m m t ap pèdi lavi m pou granmesi. Pou dyaspora. Pou dyaspora frè m. Ou tande de koze mesye? Èske w wè? Èske w tande de bagay? Konnya Babou ki pa menm pitit la non, ki pa menm anyen non, peye kòb pou chèche Lovely. Sa vle di ke sa demoutre m ke ou renmen Lovely. Sa demoutre m ke ou gen yon lanmou k ap debòde nan kè w pou Lovely, pou pitit mwen an. Konnya l ap fè ekstera, l ap fè stil. Oh Bondye! Gade kòb Lovely fè m pèdi, gade bagay Lovely fè m pèdi. M t ap byen moute avyon, m t ap byen poulòp. Ay, m t ap konn bò, m t ap konn anbasad la. E pa anbasad la, m t ap konn ayewopò a, Tousen Louvèti a. Lovely fè m pa konnen l. Lovely fè m pa konnen l. Men bab, ou pa bezwen pè, n ap jwenn Lovely. N ap jwenn Lovely. Mwen m gaye nan lè a tankou cheval fou pou m chèche Lovely pou ou. Ou pa bezwen pè bab. Antoulèka, Sonia m ka konprann ou. Monchè, degaje w, fè sa w ka fè. Paske mwen menm m pa ka rete Ayiti ankò. M bezwen marye vit. M bezwen marye avèk Lovely. E depi m jwenn Lovely m fè yon ti pale avè l, l ap konprann mwen. M swaf li anpil. Antoulèka, degaje w fè m renmen avèk Lovely. Epi pou tout bagay kòmanse mache pou ou. M ap fin renmen avè l pou 1 pou 2 m voye w kay Joe Biden, m voye w Etazini. Ou konprann? Al nan nenpòt vil ou vle. Ou konprann? Antoulèka, bagay yo anpil, bagay yo anpil, bagay yo anpil. Si m pa renmen avèk Lovely, l pa bon pou mwen. E m poko ka ale Ozetazini kounye a paske Ameriken ap arete m. Paske yo di yo pa, moun selibatè pa p antre nan peyi yo a. Ah bon? Ebyen ann soti non cheri. N a fin pale nan machin nan. Ou konprann ann soti, ann soti. Jodi a fò n al vire, fò n al byen mennen. Ou konprann pou n al gade bèl bagay, fè ti mache. Ou wè sa m di w la cheri? Pa gen pwoblèm. Antoulèka, pwoblèm bagay yo anpil, bagay yo anpil. Mwen menm antanke gason, m pa ka di anyen nan sa. Ou konprann? M pa ka di anyen nan sa. E nan mwa sa, w ap rele yon moun vin la avè w paske ou byen twò fanmi m ap vin la avè w paske m ap antre Pòtoprens. Ou konprann? M pral fè yon semèn Pòtoprens wi. Ou tande de koze mesye! Ou tande de koze! Hein! Kounya pou Lovely asèpte renmen avèk ou, se kay la Lovely kite mesye! Hein! Men, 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 ale mesye, Ozetazini sa mesye, bagay yo genlè fasil, gen manje dèyè a mesye! Antoulèka bab, ou pa bezwen fè kè kase. M pral mete fanm nan fanm mwen pou m jwenn Lovely. M pral chèche l toupatou nan peyi a, toupatou! Ou konprann? Men se pou timoun m redi fin fè. M di w pou m renmen avèk yon moun non, se avèk lòt moun ou pa bezwen pè bab. Ou ap renmen ak pitit la se pou ou m ap rezève l. Hein? Li pa ka fè tout tan deyò, fò l vini kanmenm. E nenpòt lè l ta vini m ap met men sou li. M ta pito mare l pou ou bab. Ou mèt poze w tèt frèt w ap renmen avè l. Gade si w pa t renmen l ou pa t ap chèche l. Ou byen renmen pitit la. Wi Sonia, jan w tande bagay yo ye a, monchè m vrèman renmen Lovely. Se pou la premyè fwa wi. M renmen, m damou yon moun, m renmen yon moun ke m poko janm rekonèt yon jou. Lovely, Lovely, Lovely. Depi sou ti non, bèl timoun, bèl bagay. Monchè, degaje w, mete cho, epi pou jwenn li. E lè w fin jwenn li pou m marye avèk li. Epi, lè m fin marye avèk li, Pou m voye w kay Joe Biden. Pou m fè w Biden kò w. Ou konprann? E m p ap fè w pati pa foul non, paske m se yon Ameriken konnen m deja alò. Ou konprann? Nik m rive pran w mete w bò twòn nan, met nan avyon epi al avè w. Alò menm paspò pa bezwen non. Paske mwen m sangran. Ou konprann? M so smart. Hey! Tèt chaje. M renmen moun konsyan. Sa fè m plezi. M renmen lè nèg konsyan anpil. Antoulèka m t ap achte yon Iguazu, m p ap achte l ankò, m ap achte yon matinèt pito. M ap achte Iguazu, yon ti matinèt m ap met la pou ou, yon ti, mete sou men w lyenn tamaren. Lyenn tamaren, m ap filange moun dwòl w fè dezòd. Ou konprann, pa gen pwoblèm. Ou konsyan, e pa fè dezòd. Pase mwen k ap okipe w. A mwen depi se mwen k ap okipe w nèg w ap fè dezòd frè. M ap fè pou moun w fè tòt m pa koute tou. Anyen frè. Ou mèt poze w, poze w, tèt frèt. Konprann? M renmen chante sa w vin avè a, si w pa t gen tanya, tèt chaje. Antoulèka, jwè m di w la, mawozo sa se kite n fò kite l gon goud, n ap sasinen mawozo a. Jan m te di l oparavan, n ap kale tèt mawozo a wòz. Adye oo! Gade y ap manje madanm mwen mesye! Mesye! Madanm mwen bouzen twòp! Malgre m mouri, li pa konn nan kisa m mouri non. Li pèsiste ap manje lajan mawozo a. Ebyen dyab la ap manje l. Gade, tande bagay dyab la ap pale deyò, m tande tout bagay. Dyab la ap manje madanm mwen mesye. Madanm mwen pral vin jwenn mwen. Madanm mwen pral vin jwenn mwen mesye. Mesye, olye moun nan wè w mouri, li ta chache konn kòman m mouri. Se nèg la l pran pou l manje lajan mawozo. Li bliye si m te, si li bliye bèl moman m te konn pase avè l yo. Ayy! Ayy! Madanm mwen pral vin jwenn mwen mesye. Dyab la ap manje l, dyab la ap manje l. Dyab la ni l pral pran youn ladan yo. Mesye! Madanm mwen pa t bon, madanm mwen pa t renmen m vre. Lafanm! Lafanm! Lafanm pa bon mesye. Mesye gade yon moun gason mesye. Gade yon lanmò m pran wi. Gade yon lanmò. Hein? Gade yon lanmò m pran. Nan renmen lajan. Nan voye fanm al pran lajan nan men mawozo a. M panse e byen m t ap byen pase. Poutan mawozo a fè lajan nan dyab. Ayayay. Wè moun k ap manje lajan moun mesye. Moun k ap pran lajan moun. Monchè nan pran panse mal. Gad kote yo fèmen mon konte. Yo fèmen mon konte. Yo voye m sou moun. Hein? Fè m ap redi di. Ou konprann? Fin itilize m vin antre la. Anyen m pa ka jwenn. Anyen m pa jwenn pou m manje. Ha! Wè nan lavi sa mesye. On moun bat ou mayen sou 13 ou ap sou 14 wi. Lè w mouri gon mizè ou pase. Bat mwen mouri nan bon kondisyon sèlman. Mèt! Mwen vin kote w jodi a pou entèvyou a. Anfèt, mwen pa konprann sa w di a. Ou di m ke w grangou. E m konnen se ou ki gen lajan nan peyi a. M konnen w ka fè lajan a nenpòt kèl moman. Mèt, ou di m ou grangou, kisa pou m fè pou ou? E kisa w bezwen? E ki manje w ap manje? Èske w ap manje yon lalo avèk vyann, sòs pwa blan? Di m non mèt. Nan sèlman 10 minit, m pral achte yon bon lalo pou ou. Gade gason Billy. Ou konn sa k pase? Epa w retire m pou ti komik a pil. Gason, pale byen. M rele w pou entèvyou isi a e bat pou w al lakay ou anpè. Gason Billy, mwen pa manje manje sa yo. Tout manje m manje mwen menm, se vyann m manje. Se vyann sèlman m manje. Lè m pale de vyann, se pa vyann poul e ni se pa vyann kabrit. Vyann moun. Tania, pa bliye, lè m te lakay la, m te di w fòk nou achte yon bis. Fòk nou gen yon bis k ap fèt sou lari a Pòtoprens Gonayiv e Gonayiv Pòtoprens. Fò n gen k ap fè Okap. Tout sa yo se sou tèt mawozo a pou achte yo. Mawozo a gen lajan, se letan pou n pwofite, pou n souse e pou n kale e pou n manje tèt mawozo a. Bi, Di m non, kòman w pral santi w lè w pral parèt kot manman w pou w al di manman w ke w marye? Tandiske manman w te di ke li pa bezwen m nan fanmi an, m twò pòv, m pa gen machin, m pa ka vin lakay li an moto, se moun ki gen lajan m bezwen. Konnya men m marye avèk ou, konnya l pa okouran, w kite kay la. Ou pa janm di m anyen, mwen m pap janm sispann pale w de bagay sa a non. Ou konprann? Fò w di m kisa w pral di manman w. Hey! A bagay sa m ap reflechi wi pitit. Cheri, m te di w sa deja. Antoulèka, baby, bagay sa pa reveye m li. A chak fwa w reveye m bagay sa, mwen di w ke ou fè tèt mwen fè m mal. Mwen di w ke manman m pa t bezwen m. Manman m te fòse m renmen avèk yon dyaspora. Li te ban m kou. Li te maltrete m pou m te kapab renmen avèk yon dyaspora. M pa t sou sa. M pa t enterese. M pa ka renmen avèk dyaspora pou lajan, pou kòb. Manman m rantre lakay la avèk yon malèt lajan piten. Li ofri m pou m renmen avèk dyaspora. Mwen di non. Mwen di jamè. Olye pou m rete pou manman m te touye m lakay la, m oblije kite kay la. Lavi m pi enpòtan. Ou tande de koze mesye! Kèt, kèt, kèt! Antoulèka bab, m pral fè tout sa ki depann de mwen pou m degaje m pou m fè Lovely renmen avèk ou. Paske m santi ke ou renmen Lovely anpil, epi Lovely ap fè m derespekte sa mesye. Pou Lovely gen kè l kite kay mwen, hein, pou Lovely gen nenpòt on mwa edmi deyò, m pa janm wè l, li pa janm vin wè manman l, hein, olye pou l renmen avèk ou l oblije kite kay la. Antoulèka, m pral tounen on pongongon dèyè l. Kote m jwenn Lovely m ap mare l m pote l ba ou bab. Ou konprann? M ta pito n ap fè maryaj la tou mare. Ou konprann? N ap rele maryaj sa maryaj mare. M ap mare de men Lovely epi pou n al pou marye pou marye avè l. Aprè sa pou voye m kay Biden pou fè m al Biden kò m. Pase mwen m anvi kite peyi sa mwen. Poze w, poze w, pa di anyen. M tande tout sa w di yo nèt. Ou mèt poze trankil. N ap souse, n ap kale, n ap manje tèt mawozo a, m pa gen pwoblèm avèk slogan sa a. Konprann? Nou pral fè koze sou tèt mawozo a. E vre? Konprann? Sa yon mawozo 2024, 2026. On nèg pa ka mawozo. Dat m ap souse tèt nèg la. Dat m ap manje lajan nèg la. M di m ap jere w, m ap jere w, m ap jere w. Oh, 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 gad on mawozo. Sa se on egare. On egare w fini wi. A kilè t pase sou ban lekòl. A kilè manman an fin fè l, li bay chyen ba l tete. Sa se on jèn gason pa ka egare nan eta sa. Hein? On mannan, on nonm prens, on nonm papay. Hein? M te kapab di w se on esklav dè chan, esklav dè chan. Lovely, mwen konprann ou. Men, manman w se manman w. Lovely, m panse ke nou pral antre nan ti restoran sa a, se pa pou n manje. Men, se jis pou nou pale sou dosye sa a. E pou m konnen sou ki pye w kanpe, e sa n ap fè a pou nou fè l. Jounen jodi a, m dakò marye. Leta marye nou, san ke manman an li menm li pa okouran. Ebyen, si nou fin marye kounye a, manman w pa konn kote w ye nan peyi a. Ou wè sa m di w la, l ap bay tèt li pwoblèm. Ou wè sa m di w la, fòk li konnen Lovely. E se sou sijè sa a nou pral pale anndan restoran. Peter, mwen konprann ou. E m renmen manman m anpil. M pa di m pa pral wè manman m. Men, se pa kounya. Fòk mwen fè manman m peye sa l te fè a. Sa te konn fè m mal. Dlo te konn ap kouri nan zye m. Pou jan ke manman m te konn ap denigre w. Bagay yo konn fè m mal anpil. Lespri m pa anpè. Antoulèka men ou, men kote w ye jounen jodi a. E sa, repons m te konn ap bay manman m. M te konn ap, m di manman m ou pa konn kiyès Peter ka ede men. M di m renmen l li renmen m. M pa gen pwoblèm pou manman m fè chwa pou mwen. Men, se pa dyaspora, se pa moun ke m pa renmen, se pa dyaspora pou lajan, pou pran m ba yon dyaspora, non. Jamè, lajan pa ka fè m fè tenten mwen menm. Kisa? Vyann moun? Enben oke papa. Kòm m annafè avèk ou, ou te ban m on pakèt lajan se vre, pou m te fè sa m vle. Ou te pwopoze m yon priyè, a chak fwa lajan m fini pou m resite. E tout bagay lakay mwen chaje lajan. Mèt, kisa w vle m fè pou ou? Kisa w vle m fè pou ou? Paske w di m ou bezwen moun. Èske se mwen w pral pran? Oubyen se moun pou m bay? Gade gason m, ou konn sa k pase? M remake gen de moun k ap manje lajan w ankò. Men sonje ke m gen yon zonbi anndan an la. Zonbi sa li menm se madanm Tania. Moun ki t ap manje lajan w yo. Ebyen m te pran misye, Madanm nan gentan ranplase l pa yon lòt nèg. E kounye a l vin pèsiste ap manje lajan w. Gade! Ou menm tou ou p ap viv. Pèmèt mwen di w sa. Antouleka m poko ap pran w kounya. M te di w sa deja. Se gras a moun k ap manje lajan yo ki fè w poko mouri. Ou konn sa k pase? M pral pran youn nan moun k ap manje lajan w yo.